All praises be to Ahaya, Bahashem Yeshaya, Kwadash Warawak. Yeah, yeah, yeah. Oh. Se pou nou pa janm dekouraje pou kèlkeswa sa k gen pou nou, pou rive nou an. Se pou nou kenbe drapo nou anlè. Se pou nou leve men nou anlè. Se pou nou prè pou nou mouri. Paske nou konnen, o dènye jou, anvan wayòm sa a etabli, nou tout ap releve pou nou eritye wayòm sa a. Paske moun k ap premye leve yo se moun ki mouri pou kòmandman Bondye yo. Se pou nou konnen sa, nan lè wayòm sa a ap etabli. Moun k ap premye leve a, se moun ki mouri pou wayòm sa a, pou lalwa yo, pou kòmandman yo. Yes. Se pou e yo k ap premye leve pou vin eritye wayòm sa a. Èske w vle al nan lanfè etènèl? Oubyen ou vle leve pou vin eritye wayòm sa a? Bon, mwen menm, mwen m pa konnen pou nou tout, mwen menm ak lakay mwen, n ap sèvi Ahaya. Li? Se pou yo konprann pèsekisyon sa yo se yon jan pou Granmèt la te pini ras nou an, san li pa fini avè l. Ok, kèlkeswa jan w wè n ap pèsekite, Ahaya p ap fini avè nou. Non. L ap pini nou pou sa granparan nou yo fè, men kanmenm, alafen, l ap gen pitye pou nou kanmenm. Se sa k fè li di, otomatikman, nou retire non Bayal la nan bouch nou, nou vire do bay tout bagay ki mal ke n ap fè yo, li menm, l ap vire rega l sou nou, l ap gen pitye pou nou, l ap tande priyè nou, l ap reponn nou e l ap delivre nou. Yes. Yes. Li. Vèsè 13. Se montre Granmèt la ap montre nou jan li renmen nou anpil lè li pa fèmen je l twò lontan sou zak moun k ap fè sa ki mal yo, men li pini yo lapoula. Ok. Granmèt la pa boule ak nou menm jan li boule ak lòt nasyon yo. Non. Li mete nou espesyal. Li fè nou yon gran pèp. Sonje nou te 70 moun sèlman. Li fè nou yon gran pèp. Li ban nou tè. Li ban nou lwa. Li ban nou kòmandman. Lè nou dezobeyi yo ankò, li ban nou lagras. Kounye a li di w, bon, oke, ou fè peche sa, ou gen chans pou mande Bondye padon. Yes. E lè w fin mande Bondye padon, kounye a li menm, l ap favorize w, men w pa ka retounen fè menm peche ankò. Mesye, ann kenbe lalwa. Ann kenbe kòmandman yo. Se akoz de yo, zansèt nou yo te rive nan faz ke yo te rive a, nou menm tou, nou toujou ap sibi menm sò a. Ann kenbe lalwa. Ann kenbe kòmandman Bondye yo. Nou p ap pèdi. Kwè m si nou vle. Nou p ap wont. N ap toujou ka mache tèt kanpe, tèt leve, depi nou obsève kòmandman yo. Men tèt bese si nou dezobeyi yo. Frè Mileon, ou wè w yon ti gason. Men devan Aya, se yon potorik mon frè. Anba kòmandman yo. Yes. Li. Avèk pasyans, li tann jouk yo rive nan dènye bout peche yo avan li pini yo. Men, pou nou menm, li pini nou avan nou rive nan dènye bout peche nou yo. Konsa, Granmèt la pa janm sispann renmen nou, menm lè l ap pini nou ak lafliksyon sa yo, li p ap janm lage nou. Non. Se chonje mwen te vle fè chonje verite sa yo, pa plis ni mwens. Kounye a, apre ti pawòl sa a, mwen pral tounen ak rès istwa a. Ok. Sa vle di, Makabe te kite sa yo pou nou. Pou nou te kapab reveye, pou nou te kapab pran fòs, pou nou te kapab reziste anba tout sa nou gen pou nou pase. Paske nou konnen Aya p ap peye pou kòmansman, se pou finisman. E sa k fè, e sa k fè lè m tande kreten yo di w konsa, wi, o, o, n ap gentan moute nan syèl, nou p ap rete pou lagrann tribilasyon. Non. Enben, se moun ki va pèsevere jiska lafen an, e se li ki va eritye wayòm nan. E tout moun ki disparèt yo, moun sa yo, yo deja nan lanfè tanporè. Paske, lè Kris ap vini, l ap menm jan avèk sou tan de Noye. Ou pa wè sa k te pase? Tout moun ki te disparèt yo, dlo yo te pran yo. Ou wè moun sa yo ankò? Yo nan lanfè etènèl. Men moun ki te rete yo, se moun ki te reziste, ki te travèse tout tribilasyon yo, ki te pase tout kalamite yo, nan batiman an, nan tout difikilte, konprann? Ki reziste, ki rive sou lòt tè a. Ebyen, se moun sa yo. E se konsa retou Kris la ap ye. Fòde nou retounen nan dezè a ankò. E se lè tout nasyon vin di, a, paske nou konnen gen yon gè ki pral kòmanse, gè sa a, li pral fèt pami tout lè nasyon. Premyèman, li t ap kòmanse pa Lapès, e avèk Etazini, e de Etazini, li pral kòmanse e nan tout, epapiye nan tout mond lan, lè sa a, pèp Izrayèl la kòmanse ap chèche wout dezè a kounye a. E lè nou rive nan dezè a, y ap di, a, n ap kite moun sa yo rive an Jerizalèm, si yo rive an Jerizalèm, nou p ap ka kenbe yo ankò non. Boup! Kounye a, yo t ap fè gè kont yo, y ap vire, y ap di, an nou ini nou ansanm, ann al fin avè yo. Ebyen, lè sa a, se lè sa a Kris pral parèt sou nou nan dezè a. Yes. Kris pral parèt sou nou nan dezè a. Li pral montre yo longè fòs ponyèt li. Yes. Yes. N ap kontinye. Vèsè 18, Elyaza te youn nan pi gwo direktè lalwa yo, li te granmoun anpil, men li te toujou kenbe pawòl li. Moun yo te fòse misye louvri bouch li pou li manje vyann kochon, men li krache l voye jete. That's it. Vèsè 19. Sa se yon nèg ki t ap sèvi Bondye. Elyaza se te yon reprezantan Ahaya. Li di, mwen menm, m p ap manje l. Nèg yo kenbe l, batay ak bouch li, ouvè bouch li, mete salte a nan bouch li, krache l soti. Krache l sou yo. Li. Vèsè 19, Paske li te pito mouri yon jan pou moun ta toujou fè lwanj li, pou li pase pou l ta viv nan lawont. Se konsa. Paske lè w dezobeyi Ahaya, li se yon wontèz etènèl. Se sa k mete nou nan esklav etènèl sa. Yes. Eleaza te kanpe avèk drapo l, avèk de men l anlè. Li di, Touye m. M pap dezobeyi Dye pa m nan. Konbyen nan nou k ap reprezante Eleaza? Mwen menm, si pa gen nan nou, mwen menm m ap fè efò pou m reprezante. Paske m renmen Ahaya. Li. Se konsa, li mache, l al pote tèt li, li menm, kote pou yo bat li a. Jan moun. Eleaza te tèlman gen dinyite, li di, bon, oke, bon, m reziye m kounye a, pa sèlman n ap fòse m manje l, bon, m ap mennen nou, m ap prale kote pou nou touye m nan, n a fè fen avè m. Paske mwen, m p ap obeyi Bayal. M p ap met ajenou devan Bayal, m p ap adore l, ni m p ap manje vyann sakrifis, ni m p ap manje vyann enpi. Nou wè? Epi pou ou wè moun ap vin di w wi lalwa aboli a gen de moun ki di y ap sèvi Bondye, y ap anvan yo pale yo di y ap monte nan syèl, yo di w men vyann kochon an fòde yo manje jis yo mouri. Oswa w ap toufe toufe, m ap manje vyann kochon m nèt. Yo di w konsa ke yo depi pouye sou li bon. Se vre! Vyann kochon sa tèlman enpi, Bondye di lè l mouri, ou dwe pase 100 may, 100 pye, 100 kilomèt de lwen l. Depi w pase 10 kilomèt de prè l, ou deja enpi pou 7 jou. Tèlman li pa bon. Imajine w si w mete l nan vant ou. M mande Ahaya padon paske m te konn manje l. Li konn kraze l tou wi. Tout moun te konn manje. Ok. Tout moun nèt. Li. Vèsè 20, Jan moun ki te gen kouraj pou yo te refize manje manje yo pa gen dwa manje a fèt pou fè l, menm si sa gen pou koute yo lavi yo. Sa vle di, kèlkeswa kondisyon an, menm lè lavi w ta vin an je, Se pou w kanpe pou verite sa a. Se sa k fè mwen menm, kèlkeswa sa m andire nan verite sa a, m pa gen anyen k ka fè m vire do ba li. M renmen verite sa a, m ap mouri pou li, e kote m ye a mwen m reprezante. M pa di w yon lè m t ap ansènye toupre lakay manman m. Podyab manman m pete rèl kriye, li di pitit mwen m ap pèdi w. M di ok. Se pa Bondye ki te ba w mwen. Si m mouri pou Bondye, se pou fè lwanj pou Bondye wi. Paske m mouri pou Bondye, men m pa mouri pou Satan. Amen. Paske mesye, ban m di nou, wè travay Bondye a, se pou nou pran l an men. Bagay konsa li ye, bagay la pap dous. Non. E si kè w, si kè w fèb, ou pa, ou pa gen kè, ou, ou pa ka andire kalamite, soufrans, Ou pa nan wout mon frè. Paske yap vini. Li pap dous. Sa kounye a li nou nan nou nan bòl grès nou. Nap manje ak bè. Nap manje ak bè. Jou gen pou vini yo la. Rèl ak manje dan pral kòmanse. Eske wap prepare w? Ebyen mesaj sa yo. Lalwa yo, kòmandman yo, y ap prepare w lè rèl ak manje dan an rive, w ap w ap nan rèl w ap manje dan, zantray ou ap koupe, men w ap kanpe pou Ahaya. N ap kontinye. A leson an, leson an nan wout. Nan, nan Lik chapitre 4, n ap kòmanse nan vèsè 16 jis nan vèsè 21 an. Li. Lik 4 vèsè 16. Yasha ale lavil Nazarèt, kote l te grandi a. Jou repo a, li antre nan sinagòg la tankou l te toujou konn fè. Li leve kanpe pou l li pou yo. Yo renmèt li liv pwofèt Ezayi a. Lè li ouvri l, li jwenn kote li te ekri. La, nan Ezayi chapit 49, kòmanse nan vèsè 5, rive nan vèsè 8, kote Kris te fèt pou li te fè yon travay espesyal. Alò, ou tande pèp la ap vin di w, wi, Kris te vin mouri pou tout moun. Tout limanite. Fèt silans! Paske ou pa konn sa w ap di a. Kris te gen yon travay espesyal li te vin fè. Li. Vèsè 18. Lespri Bondye a sou mwen, li chwazi m pou m anonse bon nouvèl a bay pòv yo. Bay pòv yo. Paske Kris te gen yon travay espesyal li te vin fè. Yeah. Nèg gwo palto yo pa ladan. Nèg gwo vès yo pa ladan. Gwo chabrak yo pa ladan. Gwo jwif e bab yo prèske rive sou pye yo. Men moun sèlman ki grandi bab. Sinagòg de Satan yo ye. Yo pa ladan. Nèg ki te finansye e batiman ki te pote nou yo. Yo pa ladan. Nèg ki kontwole lajan nan mond lan. Yo pa ladan. Kris te vini espesyalman pou pòv yo. Les 12 tribus d'Israël. Li. Li voye m pou m fè tout prizonye yo konnen yo lage. Kote nou ye? W ap wè nan peyi Edon, si genyen nan 90, ann di menm 90 pousan nan tribi Jida a, Ni Levit ou gen nan Levit, gen Levit tou nan tout nan ras nwa yo, yo nan prizon. Se sa k fè yo aprann fanm yo, kounye a tout ti tout ti pitit ki fèt, yo pran papa yo mennen yo nan prizon, w ap wè yo majorite nan yo, yo tounen fanm. Ti gason tounen fanm. Paske se fanm ki leve yo. Ou konprann? Yo aprann fanm yo ka fè fè menm bagay yon gason ka fè. Ebyen mon frè, se sa k ap fèt la. Pou ki rezon? Yo gen yon ajanda byen byen detèmine. Yo konnen si kay la gen yon Izrayèl ladan l, yon gason vanyan, gason sa ap ka kanpe pou pitit li. Y ap mete gason yo nan prizon, epi fanm yo menm di, bon, m ap fè mwen sèl an. Lè w tande sa, lè yo antre, yo vin anvayi yo, fanm yo, Aa! Aa! Tout fanm tonbe rele. Epi, tout sa yo bezwen fè, yo fè l. Ban m di nou mesye, men, nèg yo gen riz, men. Nèg yo gen riz. Men, èske w konnen sa y ap fè a? Ou pa konnen. Li. Pou m fè tout avèg yo konnen yo kapab wè ankò. E sa k fè nèg yo te prese touye Kris, paske nèg syans yo pa te ka fè kòb ankò. E nèg lame selès sa yo, ki te gen fo pisans, ki konn ap geri moun yo, yo pa ka fè kòb ankò. Paske Kris te tonbe geri tout moun ki te malad, tout bwate, li te fè yo mache. Paske chak kon y ay bay moun sa yon espirityalite, se yon sòm kòb li peye. Men Kris vini, fout, li fè avèg wè, pou, san anyen. Li fè pòv la mache, san anyen. E kokobe a, bwate a leve mache, san anyen. Bwate, e avèg la wè, san anyen. Fanm pèt de san an leve, geri, san anyen. Kounye a nèg sa yo di bon, fòde nou touye misye. paske nou p ap ka fè kòb avèk moun sa yo ankò. Èske w konnen konbyen kòb m te ka fè avèk moun sa a misye, avèg sa a sèlman misye geri a? Misye merite mouri. Se odela konplo kòmanse ap mare sou Kris. Li. Pou m delivre moun y ap maltrete yo, pou m fè yo konnen lè a rive pou Bondye vin delivre pèp li a. Ebyen, nou menm ki nan soufrans, nou menm ki nan kalamite, nou menm ki pòv, nou menm k ap mal manje, nou menm lavi a di pou nou, lè a prèske rive. Wayòm nou pral etabli. All praise to Ahaya. Men kretyen pa pran tèt yo non mesye. Wap gade moun sa yo ki di yo se jwif, se yo menm kap gouvène le mond. Se yo menm ki chèf bank sa yo rele Federal Reserve la, se yo menm kap finanse tout. E pou tandiske Bib la di w jwif la se malere, se moun pòv, e moun kap mande, moun ki nan prizon. E ki moun ki mèt prizon, tout prizon wè ki egziste? Se jwif yo. Eskize m, se sa k fè, aprè tout kote pèp Izrayèl la ye, w ap jwenn moun ki responsab sistèm la ye an e moun koulè. Desandan jwif yo. Aya te gen yon rezon espesyal ki fè l te di pèp Izrayèl la pa mele tèt nou ansanm avè moun lòt nasyon yo. E tout kote gen kontravansyon pami nou, Konnen se lòt moun, lòt nasyon nou te penetre tèt an nou. Paske se, ban m di nou mesye, nou gen dwa nou tout la, men nou tout pa jwif. Paske gen nan nou ki ka desandan afriken, e gen nan nou ki ka desandan blan tou, menm lè nou wè nou nwa. Yes. Men Bondye te di pèp Izrayèl la, pa mele tèt nou avèk lòt nasyon. Paske nou son pèp, yes, nou son pèp. Èske gen nan nou ki desandan afriken? Èske si nou konn di kenbe lwa yo kòmsadwa nou pap sove pou sa? Si w desandan afriken, w ap sove. Ou gen dwa, ou gen dwa pap ka responsab nan wayòm nan, men wap ay travay nan wayòm nan. Travay nan wayòm nan. Yes. Enben se sa Ezaou pa vle w konnen an. Paske Ezaou avèk tout lòt nasyon yo ki se Ichmèl, ki se Kam, oubyen tout lòt desandan Morab oubyen Jafè, lè wayòm nan etabli, se ou k pral di yo, Ey, ay lave kay, ay bale kay la, ay fè manje pou mwen, ay netwaye twalèt mwen. Ay, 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 ay leve blan, blòk sa a. Se ou k pral kale yo pou yo travay. Men ou p ap kale non, paske wayòm Kris la, l ap yon wayòm de dwati. Men w ap ay fè yo travay. W ay gen pouvwa sou yo. Se yo k pral sèvant nou. Pouvwa! Menm jan w wè ti blan, depi ti blan fèt, papa l elve l pou l yon chèf. Pou l yon chèf sou ou. Yeah, pou l yon chèf sou ou. Pou l yon bòs. Men li pa pou l yon travayè. Nou menm depi nou fèt manman nou leve nou pou nou ay fè dezèdtan pou blan oubyen ay sekle, ay fè jaden. Men se benediksyon nou sa yo ye. Se ta pwòp tèt pa nou nou t ap fè li te bon. Men se pou Ezaou n ap travay pou li krache nan men nou. E se sa k fè nèg yo anraje paske lontan yo te fè w travay lè w mande toujou yo te bat ou. Men kounye a li kanmenm yo krache nan men w. Nèg yo santi kè yo, e sa k fè nèg yo gen de lòt nèg ou travay pou yo, yo ba w lajan an chikè. Paske yo pa vle ou ba yo, yo pa vle peye w. Yo sonje. Gade misye tankou Trump di, e te gen yon dam ki te ale nan kanpay Trump, e 3, 2 koup nwa. Epi lè yo rive, pou jan Trump pale, fi a pete rèl kriye. Gade w Bondye, pito Hillary Clinton te pase prezidan men podyab fi a pa konnen Hillary Clinton pi dyab ke Trump pou nou menm pèp Israël. Ebyen Trump te fè yo ras moun ki te patizan Trump yo te tonbe bat moun sa yo. Pa fè yo pase mizè lè yonn kouri ay di Trump sa Trump di konsa se pou nou te ba yo kout pye nan dyòl. Paske lontan yo pat gen dwa pou yo te pale nan bagay moun, ki moun ki bay moun sa yo pouvwa pou yo pale nan eleksyon moun? Paske lontan yo pat menm gen dwa pou yo te chita sou menm tab ansanm avè nou, kounye a men menm nan eleksyon moun sa yo ap foure bouch a yo. Se pou nou ba yo kout pye nan djòl. Yes. Paske li nan wayòm li. Wayòm sa e pou li li ye. Wayòm pa l. Yes. Li. Pa nou arive yon lè. Li. Li. Vèsè 20. Apre sa, Yachaya fèmen liv la, li remèt li bay moun ki t ap ede nan sèvis la. L al chita, l al chita. Tout moun ki te nan sinagòg la te gen je yo fikse sou li. Lè sa a, li kòmanse di yo, Jodi a, pandan n ap tande pawòl ki ekri la a, li rive vre. Ok. Kris di tout sa k te ekri de mwen menm yo. On pòsyon nan yo kòmanse rive. Paske li konnen ke li te vini, pou li te vin rasanble Izrayèl, pou li te fè yo retounen vin jwenn Bondye. E se sa l ap vin etabli la, wayòm nan. La pou nou tout vin sèvi Bondye. On sèl pèp, on sèl nasyon, on sèl Sovè, on sèl Dye, on sèl doktrin, on sèl wayòm. Pou tout mond lan, pou limanite antye. Men wayòm nan, Jwif yo an premye. An premye, Jwif yo. Epi lòt nasyon yo, travayè yo. Paske wayòm nan p ap yon wayòm si moun lòt nasyon yo, si pa gen nan moun lòt nasyon yo ki eritye, pou y al travay. Pase ou pa ka di w nan wayòm ou epi se ou, se ou ankò ki pou ap lave asyèt, se ou k ap fè blòk, se ou k ap bat mòtye, konprann? Se ou k ap fè tout travay di yo. Non, w ap sou tèt moun k ap travay la. Menm jan ou wè lè w rive Etazini, ou wè gwo bòs yo, gwo chapo yo nan tèt yo, y ap touche milyon yo vle, epi èg la kraze, li di, fè sa! Fè sa! Epi l ap touche ou menm yon ti pòsyon, w ap touche, tout venn koup yo, yon jan de rache. Menm jan yo te konn fè nou ann Ejip. Li. Matye 24, vèsè 3. Li. Yahshua te chita sou mòn Oliv la, disip li yo te pou kont yo avèk li. Yo pwoche bò kote l, yo mande li, Manyè di nou kilè sa va rive? Di nou ki siy ki va fè nou konnen lè w ap vini an, lè tan sa a va fini nèt. Ok. Disip yo te mande Kris. Li reponn yo, Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou, paske anpil moun va vini sou non mwen. Y a di se yo menm ki Kris la. Y a twonpe anpil moun. Nou pral tande lagè ap fèt toupre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen. Koute sa m ap di nou byen. Ok, fon ti kanpe la. Ok, kisa Kris di an premye? Atansyon pou nou pa twonpe avèk pakèt fo relijyon sa yo. Anpil moun k ap vin di se Jezi, se Jezi yo ye. Gen anpil moun k ap vin di se yo menm ki Kris la. Gen anpil moun k ap vin di se yo menm ki Echaya. Fèt atansyon, y ap twonpe anpil moun. Limanite antyè la a, nan tout relijyon yo. E yo twonpe tout moun vre. Pèp kretyen an, se yo ki ranplase Izrayèl. Tout moun se Izrayèl pa lafwa. Se sa k ap preche. Men elas. Se avèk twonp sa a yo t ap vini pou twonpe nou. Kris te di fòde nou fèt atansyon pou nou pa kite yo vin twonpe nou avèk yon fo Kris. Anpil moun pral vin parèt sou non m di se de mwen menm y ap pale. Menm jan Satan prezante tèt li kòm yon anj de limyè. Ok? Ebyen, se menm levanjil sa yo. Men li te bay sin. Li te di lè nou wè tranbleman de tè kòmanse ap fèt, lagè nan 4 kwen mond lan. Sa yo, se sin ki pou montre ke m ap vini. E li pral di nou yon pinga, wi. Fòde nou fè efò pou sa yo pa fèt, pa rive nan tan frèt, nan tan fredi, avèk jou repo a. Ou wè kijan jou repo a enpòtan, e tandiske nèg yo di w lalwa aboli. Li. Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi, va gen anpil grangou, va gen tranbleman de tè divès kote. Sa parèt, mesye. Tout sa va tankou tranche avan akouchman. Tranche avan akouchman. Se yon fi sèlman ki ka di nou sa mo sa a di. Tranche avan akouchman. Se yon jou k ap manje dan. Yon jou k ap di. Yon jou k ap amè. Vèsè 9. Nou ret yon sèl ba. Vèsè 9. Lè sa a, Y a pran nou, y a lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman. Y a touye nou. Moun tout nasyon pral rayi nou poutèt mwen. Ok. E, m ap di nou sa klè, nan epòk sa yo, mon frè, gen moun nan, l ap touye w, li di w se travay Bondye l ap fè, wi. Nan jou sa yo ki pral rive la. Yeah. Menm moun kretyen yo, y ap touye w, y ap chèche w. Lè w ap di yo pou yo, yo nan erè, pou yo reveye yo, pou yo chèche lalwa, pou yo chèche konn verite, pou yo chèche konn non Bondye. Enben, menm moun sa yo pral fè konplo. Manman w, papa w, frè w, kouzen w, madanm ou tou, pitit ou, pral pwoteste kont ou, mon frè. Y ap chèche w pou yo mennen bay nèg yo pou yo touye w. Paske yo di w ap vini avèk yon lòt, yon lòt dye, yon lòt doktrin. Menm moun sa yo, y ap al touye w, y ap di w se pou Bondye yo touye w. Epi poutan yo pa konnen, yo pa konnen. Elas. Kilè sa avèk Se sa k fè Kris di w fè efò pou pa kite yo detounen w avèk mansonj. Avèg. Wi. Lè sa a, anpil moun pral jwenn okazyon pou yo tonbe nan peche, youn pral denonse lòt, youn pral rayi lòt. Vèsè 11, Gen anpil moun k ap parèt, y ap pran pòz pwofèt yo, y ap twonpe anpil moun. Vèsè 12, Miskaden. Pwofèt Ap Mackendy. sitèlman gen mechanste sou latè. Miskaden, Mackendy, e, e, kòman, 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 kote ta konn ale a? Eklezyas. Benny Hinn. Ayayay. Yo tout ap di se pwofèt Bondye yo ye. Benny Hinn. Ban m di nou, enben, mwen menm si nou pa dakò, fè sa nou vle. Paske si on moun ap ansènye pou dezobeyi la lwa de Dye, epi li di w li gen Sentespri, fè l fè l moutre m nan Bib la kote li jwenn li. Fè l moutre mwen. Li. Vèsè 12. Ap sitèlman gen mechanste sou latè, pifò moun, youn p ap renmen lòt. Men moun ki va kenbe fèm jous sa kaba, se Moun ki kenbe fèm. Kèlkeswa tribilasyon an, pou moun ki kenbe fèm jiska lafen an, e se ou menm ki gen pou eritye. Tande, delivrans lan se pou ou l ap ye. E pa pou moun k ap anlve yo. E y ap anlve, kote w prale? Anlve ki kote? Mansonj. Li. Vèsè 14, Fòk yo gentan mache bay bon nouvèl la, peyi kote Bondye wa a, toupatou sou latè, pou tout. Fòde verite sa a mache preche nan tout kwen, paske pèp Izrayèl la epapiye nan tout mond lan. Yes. Verite sa w wè k ap preche pou nou obsève lalwa, nou se pèp Izrayèl la, se li ki dwe preche nan tout tyè mond lan. Pou eveye lè 12 tribi d'Israël. Sa pote m atansyon nou gen kèk nou gen kèk tan devan n toujou avan Mashiach vini paske m ap gad Levi gen yon ka nan Levi poko konn bagay sa. Well, l ap di. Yon tyè poko Men men li mache vit wi. Li kòman but but Levi gon bagay ladan. Moun ki orijinal pèp Izrayèl yo pami pèp Levi a, li pou pale avè yo tande. Wi. Menm jan avè m. Mwen menm, mwen menm jodi a, mwen menm jodi a. Yeah, e pa manti. Mwen menm jodi a k ap, k ap pale avè w la de lalwa a, jou m te jwenn verite sa a, se te yon jou jedi. M te gintan fè premye sakrifis, dezyèm sakrifis pou m al inisye nan mason. Mwen gintan achte vètman mwen, mwen gintan fè tout bagay, soulye m, tout bagay nèt pou m al inisye nan mason nan samdi. Men Ahaya te gen yon travay espesyal ke li te bezwen fè ansanm avè m. M te gen prè de 7, 6 a 7 an. M pa janm tande ni wè frè Ebè yon fwa. Ni tande pale nan telefòn avè m yon fwa. Lè sa a, m Pòtoprens, m ap tann pou m al inisye. Epi, yon lide parèt nan tèt mwen, m di, fòde m jwenn frè Ebè. Mesye, m pa konn kòman, m tonbe chache, m tonbe chache, m tonbe poze kesyon, m tonbe poze kesyon, beng! M kwaze ak frè Ebè nan telefòn. Lè m mande frè Ebè kote l ye, li di m li Pòtoprens. M di, a Ebè vin jwenn mwen. Frè Ebè vin jwenn mwen. Men m parèt, frè Ebè parèt, li di, frè m, anvan nou pale, m gen yon mesaj ki fò ke m vle ba ou. Frè Ebè di m, mon frè, ou konnen se nou menm ki orijinal pèp Izrayèl la. M di, a monchè, kote misye jwenn vye bagay sa misye ap pale la? M di misye, men, ale kwa bagay sa, pèp Izrayèl? Epi frè a kòmanse esplike m, frè a di, monchè, m pa gen kapasite ase pou m ta ba ou, men ban m mennen w kote yon frè. Mon frè, lè m rive kote frè Ishmael, frè Ishmael ap ansègne, ap montre m bagay sa yo, enfòmasyon sa yo, se sèl dlo m wè k ap koule nan je m. Epi otomatikman, otomatikman mon frè, tout vès, tout soulye, tout sakrifis, tout te mete sou kote, Epi fizi a chanje depòl. Epi men frè Temis la ap fè travay pou Aya. All praise to Aya. Ba chanm a chak chak. Yes. Men si w te gentan fè sakrifis la, ou pa t ap ka soti ankò non. Bon. Li ka soti. Li t ap toujou soti. Depi Ahaya te vle l nan kan an l ap vini. L ap soti. Alò, gon pozisyon Ahaya pa t vle w rive. E sa k fè li gentan koupe m nan bout chimen. Gon degre ou pa t sipoze rive. Yes. E mwen si m te gentan al nan fransè, m pa t di w sa frè Ebè. Mwen se advantis m ta prale. Our Father which art in heaven, hallowed.